Premye minis, prezidan kou kasasyon an, minis edikasyon nasyonal, manm gouvènman an, kòmandan an chèf lapolis la, majistra zòn Pòtoprens, rektè inivèsite leta a, pwofesè avèk elèv lekòl, paran, pèp ayisyen. Jodi a, sa fè 206 an depi yo te asasinen Papa nasyon an, Anperè Jan Jak Desalin nan Pon Wouj. Nou konnen tout sa l te pase, tout sa l te sibi, tout sa l te fè pou l te kapab ban nou endepandans. Pou l te rive ban nou endepandans lan, Kòmandan an chèf lame endijèn nan, Papa Desalin, te rasanble tout pitit peyi a pou yo te ka rive kase chenn lesklavaj la. Nan konstitisyon 20 me 1805 lan, Papa Desalin te oblije pou ke chak depatman militè peyi a te gen yon lekòl pou bay jèn yo pen lenstriksyon. Yo asasinen Desalin san rèv sa a pa gen tan reyalize. Konba sa a ke l te mennen temwanye de enpòtans ke li te bay jistis sosyal e kestyon ekonomi peyi a. Rèv Desalin nan. Rèv sa a ki te vle yon sosyete kote tout timoun gen menm opòtinite. Opòtinite ki kòmanse sou ban lekòl. Rèv sa a li pa ka mouri. Pèp ayisyen. Selon prensip demokrasi, nou te temwaye m konfyans nou lè nou te chwazi m kòm prezidan. Youn nan pwomès ke m te fè nou, se pou m te voye tout pitit nou lekòl pou yo ka rive jwenn endepandans lespri yo e kraze chenn ki mare yo avèk lamizè. Sa se kontinyasyon rèv papa Desalin nan, e rèv sa li pa ka mouri. Manman lwa peyi a, konstitisyon 1987 la, te prevwa pou tout timoun al lekòl gratis. Prezidan monte, prezidan desann, gouvènman monte, gouvènman desann, sa pa janm rive fèt. Nan pa ale lekòl, pitit peyi a vin marye ak lamizè ki fè ke yo sèvi avè yo ankò pou kraze brize, anfonse yo nan plis mizè jodi a. Nou di non. Rèv sa li pa ka mouri. Rèv sa pa ka mouri e fòk li vini yon reyalite tout bon vre. Desalin te kraze chenn esklavaj la. Nou menm, ak ledikasyon, nou deside ke n ap kraze chenn ki mare pèp ayisyen an ak lamizè. Chenn ki anpeche nou al lekòl, chenn ki anpeche peyi a vanse. Lè nou pèmèt 1 287 214 timoun ale lekòl gratis, Nou mete gazolin nan machin chanjman Papa Desalin nan. Pwogram sa, pwogram lekòl gratis la, l ale pi lwen ankò. Pase menm jan avèk Papa Desalin, agrikilti gen yon gwo plas nan pwogram gouvènman mwen an. Se poutèt sa, Leta ap mete 400 milyon goud pou pèmèt pwogram kantin skolè a achte manje lokal pou ankouraje pwodiksyon nasyonal la. Pandan ke l ap pèmèt 1 milyon 500 mil timoun benefisye yon plat manje gratis chak jou lekòl. Minis Edikasyon, m ap mande w fè yon ti rale sou sa. Mèsi Prezidan. Jan w di l lan, pou ane sa a gen yon pakèt jefò ki fèt. E se 1 milyon 287 mil 214 timoun ki pral lekòl gratis ti cheri pou ane sa a. E timoun sa yo, yo nan 2 kategori lekòl, jan n konnen, se lekòl piblik yo ak lekòl non piblik. Nan pwogram nan genyen 10,194 lekòl antou. Genyen 2,413 lekòl piblik e ladan yo genyen 651,455 timoun ki ladan yo. E nan lekòl sa yo, de premyè ane a sizyèm ane, gratis ti cheri, moun pa peye. Zewo goud. Pou lekòl piblik yo, genyen 7,781 e yo akeyi pou nou 369,689 timoun. E pou chak timoun sa yo, Leta peye 90 dola ameriken chak ane pou timoun sa yo ka rete. E paran yo pa gen dwa peye pou timoun sa yo. Men politik Leta pou n chita pwogram sa byen, l ale pli lwen. Jan chèf Leta a mande l, jan chèf gouvèneman an mande li, pou nou ka konstwi plis lekòl, pou n kreye plis plas asiz pou timoun yo, pou yo aprann dan de trè bòn kondisyon. E se nan sans sa m ap di nou, genyen 68 lekòl jodi an ki prè pou inogirasyon nan kad efò Leta ap fè. E n ap ale pli lwen paske pou ane sa a, n ap konstwi plis pase 140 lekòl fondamantal nan peyi a. E ladan yo, m ap di nou, gen 20 seksyon kominal ki pa gen lekòl leta ditou. E n ap rantre nan seksyon kominal sa yo, n ap konstwi lekòl. Nou konnen kondisyon batiman eskolè yo pa bon. E se nan sans sa, n ap pral reyabilite plis pase 500 lekòl pou ane sa a. E m ap di nou, gen yon pwogram nou deja lanse la, sou enpilsyon chèf leta avèk chèf gouvènman, se netwaye, pentire lekòl. Kote n ap fè plis pase 50 lekòl pa depatman. Nou kòmanse deja e n ap pouswiv pwogram sa a pandan tout ane a. Paske fòk timoun yo nan bon kondisyon pou yo aprann. Nan kad timoun ki pral lekòl ane sa yo, gen Lwès ak Latibonit, nou depiste 70 mil timoun ki nan lari an, timoun ki te deyò sistèm nan ki pa t janm al lekòl. E nou plase yo, n ap plase yo, n ap kontinye fè sa nan yon seri etablisman pou yo kapab rete lekòl. Jan chèf leta vle l, fòk timoun yo rete lekòl. E pou timoun sa yo, kisa nou fè? Nou gen yon pwogram espesyal ke n fè pou yo. Sa nou rele pwogram akselere a. Olye timoun nan, kòm yo gran, yo fè, yo ta fè sizan, sizan, nou gen yon pwogram k ap pèmèt yo aprann tout sa yo dwe aprann nan, nan 3 a katran. Sa vle di nan 3 a katran, timoun sa yo ap ka al sètifika pou yo ka rantre nan setyèm ane fondamantal. E jan prezidan an di l, gen anpil jefò ki fèt nan kesyon manyèl skolè, kit skolè, nan kesyon kantin skolè. Pou kantin skolè lan, se 1 milyon 500 mil timoun k ap benefisye yon pla cho gratis ti cheri. Men, estrateji an pli global, jan prezidan di l, pou nou rive fè pwodiksyon agrikòl la pran jarèt. E se nan sans sa a, n ap devlope yon estrateji pou ke n ankouraje tout agrikiltè, tout pwodiktè yo mete yo an asosyasyon pou ke se pwodui yo fè lakay nou ke nou bay timoun yo manje, pandan n ap fè pwomosyon pou ke timoun yo chanje abitid yo manje, pou ke moun yo chanje fason yo manje, pou nou kapab konsome lokal. Nou p ap rete la. Pou n pèmèt timoun yo gen plis chans reyisi nan lavi, nou mande ministè Edikasyon Nasyonal la mete sou pye yon pwogram pou bay fòmasyon pwofesyonèl depi nan setyèm ane fondamantal. Sa pral pèmèt tout timoun gentan jwenn bon jan konesans nan domèn pwofesyonèl lè yo rive nan nevyèm ane fondamantal, konesans ki ka pèmèt yo itil tèt yo. Nan mwa janvye k ap vin la, n ap kòmanse ak plizyè lekòl. M ap mande ankò minis Edikasyon Nasyonal la ban nou plis esplikasyon sou sa. Alò, Prezidan, jan w te mande l lan, e nan kad twazyèm sik fondamantal ki soti nan setyèm ane, uityèm ane, nevyèm ane, nou gen yon pwogram de fòmasyon pwofesyonèl ke nou konsevwa nou gentan devlope. N ap kòmanse pwogram sa, jan w mande l, janvye, si Dye ve. Janvye 2013. E n ap kòmanse a 20 lekòl. Ap gen 12 sant de fòmasyon pwofesyonèl e n ap gen anviwon 12 metye. Metye sa yo se plonbri, enfòmatik, elektrisite, grafis, masonri, ebenistri, etsetera elatriye. Kòman nou fè li? Nou gade sant de fòmasyon de referans yo ki gen metye sa yo ladan, epi nou gade otou de li menm tout lekòl piblik ki la e nou mete an rezo sant de fòmasyon sa a ak lekòl piblik sa yo. Sa fè ke timoun yo, non sèlman y ap aprann nan lekòl yo, men yo gen dè zè de kou anndan sant de fòmasyon pwofesyonèl la. Ki fè ke lè timoun nan fini, non sèlman l ap gen sètifika de fen detid fondamantal li, men l ap gen yon sètifika daptitid pwofesyonèl oubyen yon atestasyon daptitid pwofesyonèl ki pèmèt ke li kòmanse, li gen zam nan men l pou l kòmanse rantre sou mache travay la. E m ap souliye pou nou, e se sa ki te sousi chèf Leta a tou, ke 72 pousan timoun ki anndan lekòl fondamantal, laj yo depase laj nòmal yon timoun ta dwe anndan lekòl la. Se sa k fè n ap marye, jan chèf Leta mande l, kesyon fòmasyon pwofesyonèl ak edikasyon ke n ap bay nòmalman pou timoun yo ka ame pou yo rantre sou mache a. Pou n kontinye bay rèv Papa Desalin nan jarèt, nou deside tou pou nou fè refòm nan ansèyman siperyè. Donk se sa k fè n ap envesti nan konstriksyon yon nouvo kanmpis inivèsitè e nan fòmasyon edikatè avèk pwofesè. Men gouvènman an p ap rete sou sa. Pou nou akonpanye etidyan inivèsite leta yo e etidyan inivèsite piblik yo, ansanm avèk rektora a, nou deside bay chak etidyan yon sibvansyon 18 mil goud avan finisman mwa doktòb la. Leta pral ofri plizyè bous. Pou sibvansyon 18 mil goud la, l kòmanse ane sa a, etidyan ap resevwa l apati de novanm, men gen de bous ke Leta pral ofri apati fen mwa doktòb la. Pwogram lekòl gratis la pèmèt nou bay anpil manman ak papa travay nan konstriksyon avèk nan reparasyon lekòl, fabrikasyon ban, chèz, tablo, nan koud inifòm elatriye. Epitou, nou ankouraje agrikiltè yo pou yo ogmante pwodiksyon nasyonal la nan kad pwogram kantin nan. Lè nou pèmèt yon timoun al lekòl gratis, lè l pa peye transpò, lè l benefisye kit avèk kantin skolè, nou pèmèt lajan rete nan pòch paran yo pou yo ka fè lòt depans. Kidonk, ledikasyon se yon zouti devlopman. Zansèt nou yo te itilize zam pou yo te fè revolisyon 1804 la. Nan gouvènman Mateli-Lamòt la, n ap fè revolisyon k ap pote limyè ak edikasyon nan lespri tout Ayisyen. Limyè ki pou fè nou divòse avèk lamizè. Wi, gouvènman Mateli-Lamòt la ap travay pou jenès la, pou manman ak papa ekolye yo, pou moun ki nan lamizè, pou moun k ap viv Pòtoprens tankou nan pwovens. Gouvènman Mateli-Lamòt la fèk kòmanse travay pou timoun yo, pou jenès la, paske yo se espwa peyi a. Pèp ayisyen, timoun yo. Divizyon ak rayisab se pwazon. Antant avèk lanmou youn pou lòt se lavi. M ap mande tout moun, premye minis, minis, direktè jeneral, jij, majistra, polisye, lidè politik yo, antreprenè, komèsan, pwofesè, jèn, pwofesyonèl, chofè, ti machann, peyizan, ouvriye, fanm kou gason, timoun kou granmoun alawonnbadè. An nou fè pwomès pou nou youn pa kite lòt dèyè. Papa Desalin te fè lendepandans ak zam e ak anpil soufrans. Jodi a, revolisyon pou pwogrè ak chanjman, nou dwe fè l ak edikasyon e respè. Gwo zouti Ayiti genyen k ap gaspiye, se sèvo timoun yo. An nou montre nou gran e nou fò lè nou tout mete tèt ansanm pou tout timoun peyi a ale lekòl. An nou pwomèt pou nou mete kanpe yon lòt Ayiti. Yon Ayiti tou nèf. Defi sa a, se defi nou tout. E n ap leve l ansanm tèt kale. Mèsi Papa Desalin, viv Ayiti! Si chak lekòl vle met timoun yo ansanm, n a pase, n a vin fè foto avè yo, epi n avèk mwen. Ok, ok. N ap ba yon ti tan.